M pa janm zanmi a moun. Zanmi mwen avè w moun se pou 2 jou. M ap fè w frèt gason. Tu es sa k te pase menm? Èske w ap dakò m libere w epi kòb la w ta pral bay la pou nou, wa bay, wa, n ap redwi nan kòb la pou ou. Kòb la, sa vle di kòb sa pou nou, li p ap pou bòs la ankò, w ap bay mwens kòb. Sa w di? W ap dakò m libere w? Sa vle di la, si w ta bay 300 000 dola, w ap bay 200 000. Ou dakò? Ok. Men pandan ke ou la, m sispèk ou trè entelijan. Manti? Men 200 000 la, nou pa bagouy ak Ou dakò pou m libere w pou yon ti kal monnen? Epi tout rès kòb la pou l rete pou mawon al banboche ansanm avè lòt fi. Se a vre? Nou pa bagouy. Se ke w pa ka fè yo pote kòb la pou nou ka libere w pito. Ou wè la? Pa gen pitye la isit, pa bò isit. Ou sipoze bay tout kòb la osinon popo. Epi gade, se sa w dèyè. Ou wè si ti manzè te gen malè, li te di bòs la nou te nan plis lapli, ou wè la, nou ta pase yon move jounen la. Ah, ou fon bon bagay la wi. Paske w ta va di bòs la nou te ba w kou. Entelijan menn. Apre sa. Sa ki tonbe se m pa di bòs la sa mesye. Yo, ou ta pral mal pou mwen. Kou pa la ou ta pase papa. Kou pa la ou tout la. Shit man, m santi m kòmanse yon jan fatige man. Pase twòp monte desann. Shit bon, pou depi sa menm m gentan m gen randevou sa avè Black la menm tou man. Shit, sa k ap pase bab konsa? Men kilè l ye menm? E misye konnen byen m gen pou m sòti la trè byento but m pa ka fè anpil tan deyò. Men misye leve l deplase l pa jan l vle. Sa m pral fè la? Shit. M santi kòm. Sa k ap pase konsa menm? Se atò w mete m kanpe la bab. Ou konnen nou gen anpil bagay pou n jere. M pa renmen w pou sistèm sa. Plizyè fwa w fè m sa wi. Mesye bòs la, konsyan ke m nou konnen fòk m. Bagay sa m t ap regle a, li te trè enpòtan, ou konnen fòk m te regle. E lè m fin konnen fòk m pase pran ti Ledi a. Ledi menm pa janm pap pran tan. Tankou son moun, ou pa konnen kisa w ye. Yo toujou, ou sipoze toujou sou mouvman. Ou konprann? But Bab pa ka pase pran w epi pou l ap fè tout tan sa toujou menm. Bab se gason l ye mwen m fò m benyen Ya m konnen fò w jere sa nan lòt fason menm. Ou konprann? Monchè Bab an palan de sa menm. M resevwa yon apèl la ki vrèman vrèman ijan menm. Yo m gen m pa la ankò. Bòs mwen, sa k gen menm pou di la la jodi an? Cheri, jodi a la, pa gen anyen k ap ka fèt jodi a la paske bagay yo sitèlman m pa konprann yo paske pou jan bagay yo ap reprezante la m pa konprann yo, m poko ka fè anyen jodi a la. Sa k pase menm? Yo pa pè chay. Yo, m kòmanse santi m dekouraje nan forè a la wi papa. Sa k pase sa? Yo, depi lòt jou bòs la di frè l ap voye lajan men nou nan forè a la n ap mal pase men bòs la pa janm. Men ou deja konnen, tout sa m ap fè, se mwen avè w ki konnen. Ou konprann byen sa m di w la wi? A vle di, se nou ki an tèt afè an nou. Kèlkeswa sa m ap fè tou, ou sipoze okouran. Ou konprann? Monchè, sa m ap wè jere a l ap bon ni pou mwen ni pou ou avèk tout lòt staff la. Ou konprann byen sa m di w la wi? A vle di, m ap fè 3 semèn deyò. A vle di w ap jere nèg yo pou mwen, se tankou menm jan m te la. Dayè m deja konnen m pa bezwen di w anyen ankò, dayè ou deja konnen kòman pou fonksyone avè nèg yo pou mwen. Epi evite nèg yo paske nèg sa yo toujou gon ti bagay antre yo, toujou jere nèg yo nan fason moun. E plis ankò, m ap gen misyon pou Fabyèn, paske. Ti dam Fabyèn vini avè l la, w ap koute m wi Fabyèn. Fò w trè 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 mete w an aksyon avè manzè mwen. Kisa? Gon seri de bagay m pa ka konprann yo. M pa ka konprann yo paske yo pa jan pou yo vini an yo pa vini konsa pou mwen. Sa vle di m poko ka fè anyen jodi a la menm. Men gon rezon, ban m rezon an. Bon, m pa ka di w okenn, m poko ka di w okenn rezon. M poko ka di w okenn rezon paske anpil pwoblèm reprezante nan baz la. Anyen G. Konprann? Monchè m te fè panse a tou wi. Yo, mwen kòmanse santi m dekouraje nan frè a la. Bòs la lavi la kebab frè depi nan 2 jou m pa wè bab. Bòs la lavi la kebab l ap byen pase ap manje gwo kou la frè. Nou menm n ap mal pase la menm ti manje yo pa pote ban nou menm li. Monchè, sa w di a vrèman reyalite menm. Mwen panse m fè pou nou soti nan sitiyasyon sa ke nou ye a, se tiye manzè, swa nou sove. Yo, sòti a, byen ti nwa papa. Paske m pa fin gon bon ide de manzè. A vle di espri m toujou ap domine m. Ou konprann sa m di w la? Se tankou s on moun m pa fin kwè nan li. A vle di, ah poze w, e mwen k ap pale avè w. Manzè a, m pa panse l move moun. Sa k nan tèt mwen yo? E nan tèt pa w yo wi, di m non. M pa jis di sa, men m Ou wè m mande di kisa w genyen an, li gon jou m ap frape w pou sa. M pa ka pale avè w pou w ap monte sou mwen. Kiyès ki bòs la? E pa e mwen ki chèf ou wi, pa fè m bagay konsa. Si w gon lòt moun ou pa respekte, ou ava pa respekte men mwen menm non. Ou tande bab? A vle di, de tout fason men, eseye jere manzè mwen wi bab. Pase petèt m wè, si w pa la nou ka trè trè veyatif bab. Epi byen jere forè a mwen menm paske m gon bagay ki nan tèt mwen la bab. Yo! Men ki pwoblèm li ye? Di m ki pwoblèm li ye, si m avè w, e bòs mwen ye, ou gon pwoblèm, fò w ka di m li. Ebyen, premye pwoblèm nan se nan ou sa ye. Se nan ou menm sa ye. Kòman nan mwen? Paske lè m bezwen w, m pa ka jwenn ou. Wi, chak lè m rele w, telefòn ou pa janm disponib. E tankou w ap regle lòt afè w, mwen menm afè pa m lan, li menm li te mèt tonbe nan tenten. E pa tonbe nan tenten bòs la. Bon si m pa konnen Kòmsi moman w gen w ap fè dil la. Telefòn mwen gen dwa pa disponib tou. Ou kòmanse santi m depasyante menn. Pou m byen di w, ou wè la m p ap nan bere manzè ankò menn. E sa m ap fè la, m ap di w sa klè, nenpòt nèg ki oze kanpe sou chemen m, sa m pral fè manzè la, l ap mal pou m avè l. Nèg la pase monchè. On fwa l ye. Paske. Otrejou bab vini ansanm avè bòs la. An nou di yo pa te vini, yo ba nou yon ti vizit. Yo vin wè si nou pa mouri tou. Sa w wè yo fè? Ata yon goud yo pa ba nou. E pou m byen di w, bòs la te di l t ap voye lajan pou nou. E kote lajan? Nèg yo ap byen pase lavil, ap byen boule kòb yo frè, ap pran bèl fanm mwen nan frè, ala mayig yo ap mande m frè m. M pa ka rete konsa menn. So, mwen fonksyone menn. E piti a menm? Piti a ki toujou ap veye mazè a. Misye pran pòz bagay wi menn. E m di sa grenn fwa menn. Nenpòt moun ki ta oze travèse chemen ke m pral, sa m pral fè manzè la menn, l ap pase frè. Wè, fò w byen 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 pwograme w. Mete mouvman sou ou, kontwole tout forè a mwen. Paske m gon bagay k ap vini nan tèt mwen la. Si nou pa ranje nou, nou gen pou n sible anndan forè a. Dayè w deja konnen tout pouvwa yo se nan mwen yo ye. Fò w jere sa nan fason kontwole tout bagay nèt. Wap wè se men non bòs la. Ou konprann? M gen tout kontwòl la anndan. Ya, a vle di, si toutfwa. Menm si ou menm pa anndan, m gen tout kontwòl anndan. Ya, m konnen, m konnen. A vle di la men, pito mete, a vle di mete w plis an aktif. Ou konprann sa m di w la wi? A vle di pou nou ka jere w epi, e w a ba mesye yo. Dayè, ou deja konnen ki tout sa pou fè, w a ba mesye yo ti kòb la mwen tou. Pase m p ap gentan wè yo, ou a va jere mesye yo mwen, tout bagay. Epi mwen lè nou vini pou nou ka fon sèl bagay la epi djab nou fini. Sa w panse? Ya bòs la. Kòman telefòn ou pa janm disponib la? Bon, ou konnen n ap viv nan yon peyi ki pa menm gen kouran fasil. Telefòn mwen pa kenbe chaj. Epi bon ou konn lakay mwen tou. M pa di w pou ta deplase vin lakay mwen, men w ka voye yon moun lakay mwen, sa k pase menm? Kòman, mwen menm pou ki vin lakay ou? Èske w, depi oparavan ou te vin travay avè m, èske m pa t ba w tout mo dòd yo? Wi, m ka konprann. Men, ou menm tou gon fason kòmsi pou w pale ansanm avè m, ou konnen telefòn pa bon. E pa paske kòmsi w se bòs mwen w sou tèt mwen, kòmsi pou w ap pran m pou w ap denigre m, mete m byen ba. Non, ou deja konnen bagay sa yo pa nan kò mouri, pa nan kò mouri. Lè fini ou konnen dwa w, menm lè m, chak lè m bezwen w, m rele w. Se pa lè m rele w dirèk pou w vini. Ou dwe pase nan baz la plizyè fwa. m t ap mal fini pou m avè l. Konprann? Sa k pi bon pou nou ta fè, nou de a, an nou tiye piti a, paske si nou kite piti a la, nou tiye manzè, osinon nou ba manzè move frap, piti a ka pote komisyon ba bòs la oubyen ba m. So, m p ap tiye piti a menm. Ou wè piti a menm? Monchè, pa nan koze a piti menm. N ap fè l yon favè piti a. Non, nou poko ap tiye piti a menm. Se tiye l ye menm. Men gade, depi misye mete l travè, Ey, mesye. Men m ap tiye manzè menm. M ap tiye nou tou de. Mesye, m tande nou di yon pawòl la. Sa k gen, nou pale avè w menm? M tande nou yon mo tiye pati la. M tande nou di konsa, e nou ka tiye m, pase mwen se yon bagay la, nou konnen se yon flatè m ye deja. Nou ka tiye m pou nou tiye manzè, e pa vre? Nou wè la, yon pye cheve p ap soti nan tèt a manzè. Swa nou, lè vin ankò, si man nou plen man nou vin tiye m anvan pou nou wè. Fè yon nan nou fè yon aksyon, fè yon aksyon, an m tande sa yo di a men vini non. E ou piti sa, nan kisa ou kwè menm? Ah, m pa nan kwè anyen, m pa gen anyen, sèl sa k nan men m, men ni, men ni. Sèl sa k nan men m senpleman. M sispèk ou byen renmen manzè. Ou byen renmen. M pa renmen l non. Bòs la ban m ve. Bòs la. Travèse chemen ke m pral pase pou m tiye manzè a, nenpòt sa m kwaze sou wout mwen l ap pase tiye. Konprann? Paske m pa nan kaka la ankò. Pa gen pitye pou whatever moun nan ye la. Ou wè la. Ban m di w yon bagay ben. L ap. Ou wè, m pa di nou pa ka tiye manzè, paske mwen e veye m ap veye, nou e veye n ap veye. M pa di kenn moun pa ka tiye manzè, men pa kite anyen mal rive nou devan la. So, pou m byen di w menn, ou wè manzè, bòs la fè nou twòp papa. Ou kite sanwont menm, sa mwen Bòs la fè nou twòp menn. La m koumanse santi m enpasyante menn. Konprann? Mwen pa gen pasyans ankò. Kòm nan di depi w la yon. Ya. E apre sa ou pa gen anyen ou t ap di m ankò? Ok bòs la. M swete sa w regle a bòs la, m swete. Se bon bòs la, m swete sa w regle a, m swete pase klè. Bon, m ka di avè Bondye nan syèl la, avè sa yo m pa wè a, kantmenm tout bagay ap vini klè. Se bon. E ou konnen, ti kòb sa yo w ap ba nou pou sèvi, ti kòb sa yo pa ase bòs la. Non, Bab ou deja konnen tout dosye yo deja. Deja konnen bòs la fò. Èske ou pa gen kle nan men w? M kèt lè m anvi bwè, m anvi bon, m anvi bon wonm m pa ka bwè l. Mwen m tande n ap bay tout koze la. Bab, ou gen kle nan men w. Ou konnen kote kòb yo ye. Ou degaje w, Bab. Non bòs la, m pa ka fre, m pa ka fre nan kòb la konsa bòs la. M pap janm ka fre bòs la, si w pa lonje ban m bòs la, m pap janm ka fre nan konsa bòs la. Si w pral yon kote, pase nan baz la avan. Ebyen oke bòs la, m tande w e m konprann ou tou. Men di m sa n ap fè. Di m kilè dil la ap fèt, kilè tout bagay ap regle. Epi ou te di m ou pale avèk yon demwazèl, m vin la m pa jwenn demwazèl la bò kote w, sa k pase? Enben se ou k koz sa, paske m te gen randevou avè l, li pa vini, li pa vini. Paske yon sèl bagay, dil la p ap ka fèt jodi a. Bon, m pa gen anyen pou m di w ankò, men dil la lakay la, si w vle, w ava al pran l. Men bòs la, kote m ap, kote m pral jwenn yo? Rete. Hee, apa bòs la chanje sou mwen toudenkou non. Sa k ap pase konsa? Antouka, m pa gen anyen pou m di l non. Li sou tèt mwen deja, m ap aranje m la pou m wè jan m konnen, pou m wè sa m a fè ansanm avè l. Bon, kòm li vire l ale, bon mwen m p ap oblije kanpe la bò lari a non, ban m lage pye m. Bab, ou deja konnen tout sa m gen se pou mwen avè w yo ye. A vle di poukisa w oblije? M pa renmen jan w ap viv konsa menn. Dayè se nou de k konnen menn. A vle di, ou ok, si pa egzanp ou pa ou retire tan, ou di m men tan ou retire, epi sa yon pwoblèm li ye? M pa wè sa yon pwoblèm. Ou konprann? Dayè ou deja konnen kòman nou fè sa. Vle di poze w. Dayè se mwen, se avè m w annafè. Avè Bab. Fò bay kòb pi met nan pòch ou pou chanje. Bab ki vle, Bab ki vle rete ak sentiwon konsa. Men Bab pa gen pwoblèm pou sa. Konsa m vle l menm. Bab gon jan sansib. Konsa m vle l menm jodi a. Nèg la se stil li. Jan m vle l la konsa l ye. Ou pa konnen se pa degre l ki konsa, si se bon degre li gen nan tèt li ki konsa, se konsa l sipoze mete sentiwon l. Ou pa sipoze ap reyaji konsa. Epi lè di m di w, ou twò cho men. Fò w kontwole w. Apre sa m ap ba w yon leson nan mòd ba w sa, m ap ba w yon leson ou pa t janm konnen. Gen lè w pa wè avè kiyès w annafè a. Poze w tande Lady. M pa konnen w te konn fè lekòl non. Ou wè nan yon semèn, m gen 3 jou bon sans sou mwen, 3 jou djab sou mwen. Fò w trève w pou lè djab yo nan tèt mwen pou m pa pase sou ou. Ok? Petèt pito se bab ki pale avè w, petèt mwen m pa nan pale avè w. Yo bab, m p ap rete non men. Fò m degaje m menn pou m lage. Hey, bòs la. Nou toulède ranpli. E nou gen granmoun lakay nou. Nou pa ka fè ti bagay k ap pase. E ou menm Lady, w p ap ban m anyen? Wi, nan wout la wi bòs la. Depi w deja kole pou m deja w pwoteje. Ou pa bezwen pè anyen ankò. Ok? Ok bòs la. Wi, nan wout la bòs la. Yo, ou pa ka di w, pa gen pwoblèm, a vle di w mèt jete w, m ap pran yon ti tan epi pou m deplase. Epi kontwole tout bagay wi men. Epi m ap rele w nan telefòn, m ap pale avè w. Dakò. Ya. Ok, kisa m pral fè? Pandan m fin pale a Bab, tout bagay sou kontwòl. Kounye a kite m degaje. degaje m la pou m al met granmoun nan dèyè m paske m wè baz mwen sible la. Fò m aranje tout bagay. Grenn cheve manzè pa soti. Yo. M pral wè, m pral frape manzè mwen pou konnen sa ou ka fè menm. Ke paso? Sa w gen la papa? Sa w fè la poukisa w fè l? M gen rezon k fè m fè l. Mwen pa okenn rezon w gen pou fè sa. M pat mete moun la pou nou. Mesye, an kou sa bagay la ye la menm. Kou sa bagay la ye la menm. Shit. Mwen pa okenn rezon w gen pou fè sa w fè la. Mesye m t avè nou trè trè frekan mesye. Pou m ba nou voye yon moun la pou nou se bat pou m ta wè m bat li. Si se bat men li tap ye papa. Si se bat li tap ye men. Kèt mesye, m pa bezwen rive jis anba a non, pito m rele kouzin m la li ka vini ansanm avè m. Alo. Bonjou kouz kijan w ye? Ou anfòm? Ebyen. Kouz kòman bagay yo ye Sanpedro? Ou pa pi mal? Ebyen men apèn la tou m ta pral sòti, m ta pral sòti apèn m ap sòti nan kay di lakay la epi m pral moute epi m wè w vrèman rele m ebyen men nou pa gen pwoblèm. Ou mèt espere m de pi devan m ap tann ou paske m konnen w gwo, ou pa ka nan mache anpil. Mwen depi nenpòt ti mache ou fè ou santi w bouke. Antouka nou pa gen pwoblèm non. M ap vini, m ap regle tout bagay. Antouka dakò nou pa gen pwoblèm. Si se bat papa li tap mye menn. Si se bat li tap mye. Bon se mouri manzè ta pral mouri la. Ou gen chans wè ou gentan parèt la. Goliath pa pè chay. Genlè nou pa janm wè kiyès nan nou anfas a nou la mesye. Monchè banm diw a paske nou pa kyès ki la non men nan moman sa frèm banda chanje konplètman frèm. Ou reziyew pou kite nou mouri la, nou reziye pou nou fè sak posib la frèm. Nèg yo konnen kiyès nèg ki rele bab la. Bon te fok de nèg ki konnen ki bab la papa. Nou pa nan kounya nou pa nan kaka nou menm. Ou pa gen pitye pou nou, nou menm tou pa gen pitye pou wadèvè. Yo dayè si ou te gen pitye pou nou, sa ou fè ou pa tap fèl. Nou gintan konnen nou la frè swa nou pou mouri oubyen pou lanmò papa. Konprann? E a paske nou konn nou pa ka fè nou, nou konn nou ka fè w ka bouke fè. Sak pase bab? Ou te di mwen wap desann. Desann de kwa? Desann li pou mwen sa. Desann pou kisa bab? Bon tire bab, tire yo di desann bab. Wap desann wi. Bab. Wap desann. Bab, ou wè ti pwen sa wap di a, pa janm repete l ankò. Afè desann nan, pa repete sa nan vizaj nou menm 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 menm. Si w panse, si lè rans se desann pou pa desann, map desann nan, banm kòmanse mete sou gazèt. Oh, komisè. Ebyen ok dakò kouz pa gen pwoblèm. Map tann ou. Ebyen dakò kouz. Oh, komisè fè la. Shit. Komisè. Ou wè sa m tap di nou an? Nou pa fè bri lan ou. Shit. Yo, piti, banm kote bab fè. Pa pè chay. Banm kote bab fè. Paske bab se konplis ou ye la. Yo, kilè di bab se alye w m konnen bab ye frè. Wap bay koze bab ye papa. Wè, bagay yo gen pati pri nan yo. Wap bay koze bab ye. Goliath, ba misye chans. Misye inosan. Oubli. Oh! Gadon kaka mesye. Sak nan pase? Oh! Mesye leve, leve vin jwenn nou, vin. Yo klere twòp. Padon pou nou mande bòs la la, padon. Ou te di m te kwa bab? Ou se sawont, ou sawont menm wi. Ya sawont bab. Bab pa frape nèg la bab. Se sawont ou sawont menm. E non gade, gade, ou wè pwochèn fwa bab. Sa m di ou menm retire linèt la je w menm. M pale avè w menm. Kon Ou wè pwochèn fwa, ou wè pwochèn fwa, m ap tou elimine nou. Si nou fè yon erè konsa. Bat pou elimine nou pou bon. Konn sa m di w la, elimine nou pou bon. W ap elimine nou? Gade, ou wè, aprè de jwèt sa tou, fay ou te trape nan nou, ou p ap trape ankò. Konprann? Misye trape yon pwen fèb nan nou, li pwofite, sa fè pandan 2 fwa. Ou pa sonje premye fwa? Sa fè yon dezyèm fwa. E pa m tou pa byen. Mwen wè nou gon pawòl ladan, tande. Nou gon pawòl pou nou pale. Fò m di w byen. M pral di nou byen. Sa w pral di nou? Wè, sa nou bezwen an, se pa mwen pi pase. E m wè nou, jan nou ye la, yon ti zam kan ban nou, nou vle pran kò nou, nou vle kòmande m. Wè, si se pou mwen, nou p ap janm gen anyen menm. Bab, ban m di w byen. Wè, ban m di w. Si nou pa chanje konpòtman nou, nou p ap janm gen anyen, anyen, anyen. Bab, ou wè la? E m fini. E sa m di bò sa, se sa. So, Bab. Tout bagay se pa mwen pou pase. Bab. E si nou pa bese, nou p ap janm ka gen anyen wè nou. Ou pa Bab. Pou m byen di w frè, ou pa etènèl pou mwen, tande papa. Bab pa janm etènèl menm non frè. Ou pa etènèl papa. Wè pa m di w byen. Wè, semèn k ap vini m ap fè piti a rèd pase nou tout. Piti a, ou ka vin nan semèn nan tou ou pa wè l vivan tou, ou pa wè kò l menn. Enben oke dakò. E kote li ka ye a menm, menm chen ka pa mache de l menn. E kenpòt sa k ap pase m ap gentan konnen. Kisa w ye menn? Bondye w ye menn. Bab ban m di w, dèyè mòn gen mòn tande bab. Dèyè mòn gen mòn. Gade. M konnen m pa Bondye. E ban m di w, Gade. wè ou piti, si w pa poze m ap poze avè w. Talè m ap di w yon bagay. Bab? Ou di konsa, sa nou bezwen an, san ou menm nou pa ka reyalize l? Wi. Ya sòti? Wi. Trè byen. M ap fè w wè ke dèyè mòn gen mòn, nou menm n ap gen granmoun sou nou. Piti. E lè w ap vin afwonte nou. Ou pa la fè m twò rèd. Poze. Ou pa m bòdo, bab. Dja, kale sa vag. Pòt bwa ou ye, ou pa ka goumen ak pòt fè. Trankil pa pè chay. Lè ke nou chanje etap. Nou byen konnen se pòt bwa nou ye, nan yon jou, de fè k ap goumen, n ap wè kiyès k ap rete pou nou. Kale bab, kale miche vag. Ou la ke gwo non la, epi ou fout yon bwa menm. Men ou p ap janm pòt fè. W ap toujou rete pòt bwa. Pòt tach, w ap toujou rete pòt tach ou pòt bwa. Epi bab, bab ban m di w, wè la, ou pa chèf a nou. Ou gon ti bagay anplis sou nou, men ou pa. Ban m di w, ou wè la, nou konnen ou gon ti pousantaj sou nou se vre, men sa pa vle di se ou k ap dirije nou. Nou la pou menm bagay. E ou pa. Misye leve pye m non mesye.